Mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur, que la paix de Dieu vous soit multipliée. Ici c'est ministre Kersin Hérode. Nou kontan pou nou kapab salye ou jodi a. Donk nou ta vle fè yon ti pale sou kesyon kowonaviris lan ki fè tout moun pè dans le monde entier, sitou peyi ki yon ti pe pa devlope, ki pa gen aksè yo, tankou peyi kote m ap viv la, ki se Ayiti, nou se Ayisyen. Alò anfèt, tout moun gen lapè. Nou felisite totalman Leta ayisyen, chak moun ki dakò pou swiv prevansyon yo. Alò, toujou swiv prevansyon yo, toujou fè tout prekosyon, paske nòmalman Bondye pa voye pèsòn monte bwa san kenbe. Menm si l di, donk, kretyen yo ta mèt bwè pwazon yo p ap mouri, men li pa di w pran pwazon pou w al mete nan bouch ou konsa. Dezòmè, se pa sa li di w. Men, ou bezwen pran tout prekosyon pou ke w pa atrape si jamè viris la ta anvayi Ayiti, pou ke w pa atrape, pou w kapab vrèman sove vi w. Se trè enpòtan. Men, pandan m ap di w sa, m santi vrèman kowonaviris lan, se yon tès. Se yon tès pou, premyèman, pou Bondye ka montre lè medsen, lè gran, ki gwosè l, ki kapasite l, ki ase de pouvwa l gen, pou l kapab limite nèg yo, pou l fè yo konnen gen bagay yo p ap kapab, dizon, vrèman fè fas a yo menm, se sèl li menm ki kapab, pou l montre nèg yo li gen limit, pou l montre nèg yo nòmalman gen limit, Bondye nou an gen limit, nòmalman l ap montre nèg yo ki gwosè ponyèt li. Dezyèmman, mwen santi kowonaviris la, bi li ankò se pou teste des frères chrétiens, des frères ki dit kretyen partout et ailleurs dans le monde, pou teste fwa yo. E m kapab di w, pandan m ap swiv pa mwayen rezo yo, m wè dè lidè ann Ayiti, sitou aletranje, osi aletranje, ki tonbe anba tès kowonaviris lan. Alò, anfèt, sa k fè m ap di w sa, byenke la Bible déclare, nòmalman, nou dwe soumèt a otorite yo. E jisteman, pandan m ap di w sa, mwen se youn ki soumèt, ki vle soumèt a tout otorite. Men gon premye otorite mwen dwe soumèt dabò, e ki se Letènèl dèzame, ki se Jezi de Nazarèt. Alò, se lè m fin swiv prensip Jezi yo, pou m kapab swiv prensip, nòmalman, otorite etabli yo. Pa egzanp, si yon otorite ta di, fèmen tout peyi a, pèsòn pa adore, menm si pa ta gen ka enprevi tankou kowona, tout moun dwe vrèman fouye vodou. Se yon otorite ki pase lòd la. Anfèt, mwen ta dwe koube. Non, pliske nòmalman, sa pa vrèman yon lòd ke Bondye mande ki dakò ak verite a, mwen oblije pa fè l. Mwen oblije pa fè l, menm jan otorite, donk gen dè otorite ki mande, donk, pou maryaj fanm ak fanm, gason ak gason, yo dakò pou l fèt. Èske mwen menm mwen ka swiv li? Brèf. Alò, nan Matye chapitre 11, le vèsè 12, nou pral wè Kris, li menm, li di sa pwòp bouch li, wayòm syèl la, li vrèman difisil, li vrèman fòse, se moun ki vyolan yo, se moun ki konn batay, vrèman ki ap antre ladan l. Ou konprann sa m vle di w la? E mwen t ap tande yon evanjelis, m pa raple m de non li, yon gran evanjelis ki vrèman t ap di, t ap pale de levanjil la pa gangsterize. Donk, nou menm nou p ap fè rebèl, nou p ap fè bèk di, men quand il s'agit de pawòl Bondye, nou bezwen fè rebèl pou ke nou defann. Vrèman, Kris nou bezwen rebèl. Tankou Pyè ak Jan te rebèl, tankou Pòl, Silas te rebèl. Donk, yo pa t vle vrèman dakò lòd kòmandan women yo. Yo te oblije nòmalman kenbe kanpe tòf, malgre yo te bat yo, met yo nan prizon pou defann yo pale de Senyè Jezi, men yo kanpe rèd. Alò, anfèt, nou pa di bi vrèman kote ke Leta pale pou kanpe tout aktivite legliz lan, se kanpe yo kanpe nou nan travay de Kris, men nou kapab di ke s on pè, s on pè ki fè dè lidè pa kanpe pou di non, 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 e vrèman, si pawòl Bondye di kote de twa moun reyini, li la nan mitan yo, anfèt, si se Jezi ki nan asanble kote n ap adore a, m kapab di nou byen, si Kris ladan l, si Kris pa pran kowona a, an verite, nou, nou p ap ka pran l tou. Alò, kòm se otorite ki pale, nou dwe koube e soumèt anba otorite yo, sèt, men, nòmalman, nou ta dwe pran tout prevansyon, men kanta prevansyon kontre lapriyè a, nou bezwen pou lapriyè, di, se pa kont lapriyè, pou lapriyè, nou ta dwe pran an premye. Donk, se priye pou mande Bondye, donk, pou chase viris kowona, jan l antre ak fòs an Chin e pou mache nan tout lemonn, pou l soti o non de Jezi Kris de Nazarèt e pou chak moun kapab, e pou pè sa kapab disparèt. Donk, jan ke Pòl ap di nan Filipyen 4, le vèsè 6, e an dizan, ne vous vraiment inquiétez de rien, ne vous inquiétez pas. En toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, par des supplications, avec action de grâce. Nou pa bezwen pè ni enkyete nou, sèlman fè priyè pou kont kowona, pou chase kowona, menm jan l te vini, jan TB Joshua li pwofetize, dizan ke, donk, le 27, kowona ta dwe kite, menm jan l te vini an, l ap sese, pa gen, pase pa gen doktè dan lemonn. Mwen, m kwè nan pwofesi sa, paske mwen konn, mwen deja wè doktè pa ka fè anyen. Donk, lè espesyalis, malgre tan de rechèch yo fè pran viris la, eseye malgre gen sa ki afebli viris la, men yo pa ka touye l, sa ede n konprann sa se mèvèy e pouvwa de Jezi Kris k ap travay. Alò, anfèt, mè frè e sè, jan m ap di nou an, mwen deja priye pou kowona e m konnen nan non Jezi Kris de Nazarèt, kowona sa gen pou kite lemonn nan non Jezi nan jou a veni yo, nan jou ki nan ti tan k pa twò a byento, nan ti tan ki trè kout, l ap kite l, e pou tout moun gen lapè, dan le non de Jezi, pou tout moun gen lapè, e m kwè Bondye kapab, li menm ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Tout moun ki gen kè sote, donk ann Ayiti, toujou swiv prevansyon yo, men kanta lapriyè, pa ekate lapriyè, pa ekate lapriyè, pa ekate prezans de Dye. E kretyen pa pè kretyen, paske onksyon e vrèman ki nan nou an kapab chase kowona. Come on, n pa bliye lè 10 lepre, je crois, donk Jan pale kote ke yo te gen maladi lalèp, yo te de kote, epi pandan m ap di w sa, epi yo sèlman wè Jezi ap pale, ap pase, tande Jezi konn fè mirak, yo kanpe aleka, alyè, y ap rele Jezi, pitit Nazarèt la, nonm Nazarèt la gen pitye pou nou. Jezi di nou mèt ale, al bay sakrifikatè a teste nou, sakrifikatè la teste nou, pi aprè kwa, donk, nou va wè ke jan sa ye. Pi ale vre, nòmalman, nèg yo geri. Nèg yo geri. Pou m kapab di w ke Jezi se solisyon vrèman pou tout maladi e li se solisyon pou tout pwoblèm, li se doktè pa ekselans. Alò, fè Bondye konfyans, pandan m ap di w sa, nenpòt fidèl legliz mwen ki ta genyen viris la, e yo ta rele m priye pou yo, jan pawòl la di, si youn nan nou ap soufri, se pou l malad, se pou l rele ansyen legliz yo, e yo va priye pou li, si priyè a fèt ak lafwa, y ap sove malad la. Li pale de kèlkepa nan Jak chapitre 5, le vèsè 14. Alò mwen menm, m ap al priye pou li. Ak lafwa nan non Jezi, m konnen Bondye kapab geri. Paske maladi enkirab, maladi ki pa gen doktè pa ka trete yo, Jezi kapab trete yo. Ke Bondye beni w, se te minis Kersin Hérold, minis Legliz di Kris Gòlgota, Saint-Louis du Nord, Terre Blanche. Alò, que le Seigneur vous bénisse, ke Bondye fè w gras. Mwen mande w priye pou donk Bondye kapab vrèman chase viris sa. jan l te vini an, e toujou fè Bondye konfyans, anyen pa enposib a Senyè Jezi. Donk, ou kapab kontakte nou si w vle fè ti pale avèk nou. Se nan 36 42 36 06 sou WhatsApp. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras, e tout glwa, tout lonè, tout louwanj se pou Senyè a. Amèn.